imaj sa yo. Plen moun ladan l. Jesi! Jesi! E kote l pran la a? An m ba l. Fè vit! E plen moun, plen moun. Wè sa li gen plis moun wi. Kote w fè la a? M t anndan, papa, m t ap fè yon ti lekti. E kòman w t ranje chemiz sa la, papa? E kòm tou lè w ap mete rad sou ou, konn jan pou mete rad sou ou. Ou kòmanse, depi lè manman w mouri a. M santi. Fò w mete rad byen sou. Depi lè manman w mouri a, tèt mwen pa la, se ou m gen la. Menm ke w ap panse a li, men ou pa dwe kite l ap pote. Pwoblèm, pwoblèm. Ay pran chay la pou jou sa, jodi sa la o. Fè rapid, fè rapid. Se pa plen moun. Bon kay de bwè moun. W ap fè yon ti lekti, papa? Bon, m a gade yon bagay la nan liv la, paske depi lè manman m mouri a, si se pa vye liv sa yo, m ta fou. M ta fou. Mwen rele w la pou m fè ti pale avè w jodi a paske depi nou tou piti manman nou mouri kite nou kat nan men mwen. M pa ka pa pale avè w paske nan laj ou ye la, kounya la fò m mete w chita pou m pale ansanm avè w. Èske w ap tande papa w? Ou mèt pale papa. Nou kat nan men m depi nou piti. Depi nou tou piti nou kat ki nan men m. Nan laj ou ye kounya la, gade, gade cheve a ou, lè w byen gade kounya la ou pral pran lari. Ou pral pran lari, ti gason pral fè senti ou pral kase ti bwa nan zòrèy ou. Ebyen, pita wè, lavi a pa gen anyen ladan. Si ke w al pran pawòl jenn gason lage w nan tenten, ou p ap itil mwen anyen. Paske se espwa ou, avèk ti blan mwen gen espwa li la. Ka fon ti degajman ki ka ede. Men vakabon nan lari yo, yo pa itil anyen. Se mache nan lari, depi yo parèt, kraze veso, yo dèyè lajan. Yo pa itil mwen anyen. Pitan wè, se pran tèt ou pou rive, pou fini etid ou, epi sa w ye a pou sa. Se ou menm ki pral ede m paske m koumanse granmoun. M koumanse granmoun nan laj mwen kounya la, m pa kapab ankò. Enben, sa w ta fè nan la? Ou mèt kwè nan mwen papa, lè m pale avè w deja, m p ap fè w wont. Lè m lekòl, m ap bat pou m fini etid mwen. M ta swete sa. M ta swete sa. Kòm se ou ki anndan, al degaje w anndan, fin fè travay ou, n a pale. Degaje w! Ete bagay sa yo sou li. Ye pran lari nan men. Mesye, vye liv sa. Mesye, se pa de moun. Yo mache toutouni. Toutouni sou moun. Yo toutouni. Mezanmi, mezanmi. Yo kote w prale la menm? Kay la pa pou fè la wi men. Yo an menm tou m ta pase kite pou n fè sa fè nan tou lage menm. Apa nan sa m te ka la fò w G a pase depi maten m nan la m poko pran G. An menm tou gen lidi menm tou ale menm. Gen lidi a jan m konnen w renmen lidi menm. An tou lage menm. A bon nou depi se lidi. An tou lage menm. An monchè. Sè m cheri, kòman ak lekòl la menm? Di m non. Pale pou mwen. Wè, m trè byen ak lekòl la wi. Men sèlman sa ki te ban m pwoblèm nan lekòl la, gon kou pwofesè t ap fè, men m pa t fin konprann li. Sèlman sa k ban m pwoblèm. Kòm yo di n a pral konpoze, wi sèl maten sa k pa tonbe m nan egzamen an, se m pa konprann kou sa menm. Bon, men sa k ye sè m, se akote sa w pral fè la, Etidye, lè m wè w, se sè m renmen anpil, m wè ou pa yon moun ki renmen mache, pran liv pou etidye lè w vini pou w ka konprann bagay yo, bagay yo se konsa ye, sa vle di si w toulede w ap mache, ou p ap janm ka konprann bagay yo, men w vini pran liv pou w pou etidye ansanm. Men, ou pa bezwen enkyete w, m kwè m pa bay de li, men m ap fè nòt ladan l kanmenm, paske m pa mache, m pa gen zanmi lakay m souvan, Se sa. Ou pa bezwen pè pou sè w non frè m. M ta swete sa, paske ou konnen se sè m ou renmen anpil. Ok frè m. Sa k gen la menm, di m non sa w fè, sa w fè aranje menm, m pa ou konnen menm, ou konnen aktivite m ap travay menm, sa koz m pa ka pa kenn nan zanmi depi Poutan mwen fò ta mwen jis depi nan lari a, mwen pa sot lò pou kò manye mwen ka pran la. Non, m te santi m pa gen tan tou. Ou konprann, m al travay epi lè m vini, m vini nan ta, sa koz tou m pa ka ba w tchèk, men m mande pou di m kòman pou jere bagay la. Ou konnen menm, m pa janm fè menm, m prale Si mwen, nan bay men sa ki papa. Men se sa ki, mwen kontan dèske w ban m tchèk. Dakò. Men se sa ki. M ap pran ti gito la, m al ba w bay ankò la. Bèl timoun, bonswa. Waw. Son bon ti lòt konsa. Non, e pa kesyon m dous non. Sa vle di kòm ou se zanmi frè m w ap pale avè l, se tou nòmal pou m rete silans, m wè ou bezwen pral pale. Non, sa pa anyen, paske m te vle di m ki sa w panse de mwen. Non, m pa gen anyen. E poutan cheri, mwen ta renmen w anpil tou paske m wè timoun saj, m ta renmen pou nou. E poutan m pa kwè m ap kapab non. Non, m pa kwè m ap kapab paske sa twò difisil pou mwen. E poutan m pa ka fè paske yon moun ke m renmen pou m fè l. Bon, apèn ou wè m ou renmen m pou fè l. Non, e pa pou la premye fwa cheri. Ou ka boke yon moun premye fwa, ou boke. Fò w ede m nan sitiyasyon an. Mwen pa m pa kwè non, m pa kwè ditou ditou. Sa e poutan, se ou menm sèlman m nan panse, m pa gen ni 2 ni 3. E a ou menm sèlman m panse. Tèt chaje, m pa kwè sa non. M pa kwè. Fò m tande papa m a sa l di. Si papa m di m yon bagay fò m sipoze tande l. E sa l di m nan li bon pou mwen. Fò m fini etid mwen avan epi pou m nan renmen. Men san m poko fini etid mwen m pral nan renmen. M pap ka fè sa. Non cheri, sa pa yon pwoblèm pou mwen. M ap toujou la. Yo, men, alè m ta pale la, wi, men. Oh, arete. Wè, men, m ale, men. Ou poko pran anpil tan anndan, wi frè m. Sa t ap regle konsa? M t al pran valiz mwen, m t al travay konn lè travay mwen rive m al travay. Ah, ok, ok, cheri. Men frè m, yon bagay m ap di w, wi. Men pa la fò. Ou konnen ou se yonn nan frè m ke m pi alèz nan 3 frè m gen an. Eleman sa a mwen te vin di la la, sa l ye pou ou? Bon, misye se zanmi. Ah, zanmi w li ye? Zanmi de klas ou oubyen? Zanmi de klas mwen, m ap kite telefòn nan kite. Ah, ebyen ok. Pase pandan nou 3 te chita la epi lè ou leve anndan, epi misye te jis avanse bò kote l t ap pale ansanm avè m, se yon bèl timoun li ye, l renmen bagay sa yo. Kounye a mwen, san ke m reponn li, m di donk m p ap kapab paske ou avè papa m toujou mete m chita nan fè lekòl mwen, di m poko nan renmen kounye a bagay sa yo. Kounye a mwen m chwazi di w sa, m wè sa w wè nan sa. Bon, sè m, ou konn, m te kontan dèske se sè m ou ye, ou konn se sè m renmen anpil, ou konn sa deja? Wi, m konnen sa. E m kwè m fè tout sakrifis pou ou, sa m ka fè pou ou, ou konprann? M byen kontan dèske w di sa, ou pa sere m. Men sa vle di, mwen sa terib anpil, m pa, m wè, m kwè ke papa m ap depanse lajan lekòl pou ou, m p ap asèpte pou m ta fè yon bagay konsa ditou. E l p ap bèl ditou, paske se lekòl papa m mete w. Ebyen, mèsi a konsèy la, men mwen m pa swete pou l fè nou wont, ou konn sa m di w la, m mèt kwè. M ta swete sa cheri. M mèt kwè nan sè m. M ta swete sa cheri. Sè m, ou konn lè travay mwen fè m pral travay sè m. Ah men konsa m ap antann dòk wi frè m. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ok frè m, lè w vini. Dakò. Pè a, depi maten m nan lari pè a, poko jwenn anyen non. Depi maten w nan lari. La, pè a. Sa m konn fè nan lari ou? gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen. Antre anndan pou wè sa w jwenn. Ale jwenn Jesi. Jesi! Kot Jesi a? E sa nèg sa gen depi nan wout l ap kònaye m nan? Sa k gen? Bon koze mesye. E nèg. Sa k gen? Bon koze. M pa konprann ou. Sa w ye? On prensès ou ye? Antre kay la pa gen prensès non. E kisa w te vle m fè? Wè m kaye m nan men m ap etidye w ap pale m de prensès. Paske pè a, m sot kot pè a, pè a di m konsa vin kote w anndan. Di m non, sa k gen? M pa konnen w ap di m nan. Al gade sou tab la, m pa konnen, m pa konnen w ap di m nan. Veye w sèlman. Si m pa jwenn ni ou menm ni pè a, m ap fè nou fè yon sèl. Paske m poko pa konprann sa k ap fèt nan kay la menm paske m poko konprann bagay yo, m poko konprann. Oh, a gen la papa. Kòman ye Nou poze pa? Pase lakay la papa. Sa ka pase lakay la? Ah, monchè fason m wè lakou a, lakou a kòmanse dejenere papa. Enben, ou gon pawòl pou di? Wi, m gon pawòl pou di papa. Enben, ba lakou a bon pase. Ou konnen, e ou konnen se mwen ki pi gran nan toule Wi, se ou ki pi gran, ou konn sa deja, pa gen di ankò. Bon, papa m konnen m pral di w yon bagay la, m konnen w p ap kwè a sa ke m pral di w la. Enben, pale m ap tande w se pitit mwen ye. Jay-Z. Jay-Z. Wi, Ti Blan. Pale K ap mennen yon bagay anndan lakou a la. Pale mwen. M wè Ti Blan vin avèk yon ti patnè, li pran chèz, li bay Jay-Z avèk ti patnè li mete yo chita. Kisa? Pou y ap pale de bagay de renmen, bagay sa yo. Ki Jay-Z? Jay-Z, Jay-Z Pitit mwen an. Wi. Se pa vre. Se pa vre. Ou menm depi w tande vant ou plen, ou manje, ou gonfle, ou gon pawòl, ou vin avè l. Ou sot nan lari a, sot kankannen ak ti vakabon parèy ou, se pou w vin avèk yon koze. Non papa, se pa koze m vin avè l, se verite m ap pale w la. Non, non, Jesi, e pa Jesi. Gade, si te gen gou grangou, oubyen vant ou ki twòp, kòm Jesi kite yon bagay anndan pou ou, antre li. Talè, talè, ban m di w yon bagay avan w voye m pran manje. M wè Ti Blan, Ti Blan k ap. M ap koute pawòl ou. Anben oke papa. Papa, si bon pou ou pa wè, si pa bon pou ou pa wè. Oke papa, m ale. Depi ou parèt ou gon bagay w ap vin avè l. Wi, m ap sot travay la wi. Men lakay la m ap prale, w ap pral ansanm avè m? Paske m gon bagay pou m di w. Kay la se kay manman w ak papa w ye, w ap vin antre, w konn konbyen lòt ki ladan l? Vakabon, depi nou wè kay moun se vin antre ladan l. Ou pa pou antre jodi a.